Le président de la République donne la garantie qu'il va reconstituer les forces armées d'Haïti. Toutefois, il a indiqué que la remobilisation des forces armées ne peut se faire du jour au lendemain, car elle doit être faite dans le respect des normes. Nou ap fè lame a, n ap fè l, men fò n fè l byen. Paske menm edikasyon m fè a, m gen dwa di nou sa, m fè l mal wi. Paske nòmalman, pwogram edikasyon an, lè nou fin mete l sou pye, nou te dwe pase pa palman pou n fè l, pou menm si prezidan an mouri, pou pwogram nan la nèt. Men kòm m pa t gen tan, e mwen k prezidan, m deside lekòl gratis, m fè lekòl la gratis. Sa k pa kontan? Men jan m fè l pou edikasyon an, n ap gentan ranje l pandan 5 an m nan avèk palmantè yo. Nou pral ranje l pou ke menm si prezidan an ale, menm si prezidan an mouri, pou lekòl la gratis. Men lame a li menm, se yon afè zam, se yon bagay, nou pa ka fè l nenpòt jan non. Talè m fè l mal epi e menm yo menm nan k pran m k al avè m ankò. Donk afè lame a, nou mèt kwè prezidan nou e pa yon prezidan k bay manti. N ap travay sou li pou n fè l e fò n fè l byen. Fò n jwenn fon yo, fò n gen enfrastrikti pou n ka antrene yo, fò n fè rekritman, fò n jwenn moun ki dakò pou fòme yo pou nou. Epi tou, paralèlman, lapolis la fò n kontinye ranfòse l. Lapolis la poko fin rive kote pou l rive a, donk tan pou gen 2 fòs, tou lè 2 fèb. Pandan ke n ap fin prepare pwojè lame a, n ap ranfòse lapolis la. N ap ranfòse lapolis la. Men pou lame a, nou mèt kanpe dèyè menm jan n te vote pou mwen an, lame a ap fèt. Men fò l fèt byen. E fòk se yon lame modèn, yon lame ki mennen devlopman. Yon lame pwofesyonèl, ki gen kò denjenyeri, tankou si gen pwoblèm la pou l te ka antre pou l fè devlopman. Te gen katastwòf ki ka antre l sove dè vi. Pou l gen yon kò medikal, gen katastwòf l antre l ka sove moun. Se sa n vle. Pou yo veye fwontyè nou, pou yo ede n nan rebwazman, pou yo kanpe debwazman, pou yo kontwole nakotrafik. Se modèl lame sa n ap chèche. Donk nou mèt poze, lame a ap vini.